O non de Jezi ou gen pou aksepte Bondye. Ou wè moun ou imilye a, sa se twò piti pou sa w ap sèvi a. Ou twò piti, ou pran tèt ou nan yon gwo dosye, ou pa konn sa? Sa w pèdi nan sa m ap sèvi a? Sa m pèdi nan sa, paske mwen m santi w nan fènwa. M nan fènwa, m nan fènwa avèk dyab mwen, m pa nan fènwa avè w. Yon jou ke limyè Bondye ap klere sou ou. Mwen pran kòb nan ofrann. Ah frè Stevenson pa konn sa kap pase legliz la vin depafini nan men nou pa ka gen kòb. Pwoblèm pwoblèm pas kounya sa wap fè pas nan ka sa. Men frè Stevenson pa konn kòman ou ka edem frè Stevenson paske banm diw frè Stevenson pa konnen si ou ta gen yon ti manbo oubyen yon ti ougan nan zòn nan la frè Stevenson jis poun te ka fè yon ti travay pou mwen. Gade jan peyi a fin depafini nan men nou. Sa se lè pou ta remèt Bondye lavi w. On bèl ti blag tankou m ta renmen nan fè menm travay. Bèl ti blag? Ah wi. M bèl pou deyò a, m pa bèl pou anndan. Oh, ou bèl pou deyò a. Epi kote m ye a tou m santi m alèz. Mwen menm pa, ou pa alèz. Pou mwen menm nan lespri pa m ou pa alèz. Ah bon? Ebyen pou tèt pa m m alèz. Pou mwen menm a maestro a m tande l pral di pastè sa. Ki te mele m li t al di pastè sa. Pastè byen sou sa tou.